Bonswa oubyen bonjou tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo. Pa bliye ou sou Intra Production. So, jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Pa bliye, avan nou kòmanse, si w nouvo sou chanèl la, klike sou subscribe oubyen abòne, epi ale sou ti klòch de notifikasyon an, klike sou all oubyen tou pou kapab jwenn tout nouvèl videyo ke n ap lage yo. Jodi a nou vin pale w de top 10 atis ki pi bo e ki pi byen kanpe nan mond lan. Èske w ta renmen konnen kiyès yo ye? Donk rete branche, n ap vin avèk yo pou ou. Le numéro 10, nou genyen ameriken sa ki se Deacon John. Misye fèt Ozetazini a Washington. Sa vle di obsève misye byen, w ap wè misye se dizyèm gason ki pi bo nan mond lan. Regade byen, misye se yon atis ki trè koni. Deacon John. Le numéro 9, atis sa misye rele Chunky Wayne. Misye rele Chunky Wayne. Sa vle di misye te pran pri Nobel des plus beaux garçons, se te nan lane 2005. Misye li menm, nasyonalite misye se yon Britanik. Misye fèt an Grand Bretay. Pou le numéro 8, nou genyen mesye sa ki rele Kevin Peter. Misye se yon Brezilyen. Misye fèt nan kapital Brezil la, ki se Brasilia. Ebyen, Peter Kevin, misye te pral chanpyon nan sa k rele Je Olenpik ki ta fèt an Ayiti. Le numéro 7, ebyen ti nonm sa plase an setyèm pozisyon. Yo rele misye James Lawrence. Misye se yon Ajanten. Misye se nèg ki plis komik e te pral pase an setyèm pozisyon pi bo gason nan mond lan. Le numéro 6. Ti nonm sa rele Laurent Boussier. Daprè ou menm ki nasyonalite l? Ebyen misye se yon Ayisyen. Yo rele misye nèg djòl la. Misye se premye dantis ke peyi a te kapab genyen. Misye se nèg ki te pral pran pri Nobèl nan sa k rele dantis la. Misye se youn nan meyè dantis ayisyen genyen. Le numéro 5. Mesye sa rele Isaac Tales. Sa vle di li pase an senkyèm pozisyon nan top 10 pi bo gason nan mond lan. Misye se yon Ejipsyen. Misye se nèg ki plante plis kann. Malerezman, li pa janm ka manje yon bout. Sa vle di misye se yon gran kiltivatè. Le numéro 4. Ti nonm sa rele Sébastien Dempsey. Misye fèt an Itali a Ròm. Yo rele misye lòm zòrèy la. Misye se nèg ki manje plis kawòt o mond. Le numéro 3, yo rele mesye sa Jonathan Johnny. Misye se yon fransè, misye ap travay nan konpayi an Frans ki rele Compagnie de Transformation des Ananas. Sa fè w wè misye fè sa nan tèt li a, sa vle di ke misye tou idantik avèk anana a. Mezanmi, misye plase an twazyèm pozisyon. Men zen, sa w pa t konnen. Le numéro 2, yo rele towo sa Négrier Junot Quasimodo. Misye se yon espanyòl, misye fèt a Madrid. Misye se meyè jwè du mond jiskaprezan nan moman sa m ap pale avè w la la. Misye chanpyon Lig dè chanpyon nenpòt 18 fwa deja. Lig dè chanpyon, sa vle di se misye ki kòmande. Négrier Quasimodo! Le numéro 1, pou n fini. Misye sa rele Max Pox Mox. Misye fèt Jamayik. Misye se yon Jamayiken. Misye fèt a Kingston. Sa vle di ke misye se meyè e pi gwo Dexter ki te ka genyen an Jamayik. Gade misye byen pou wè. Yo rele misye nonm djòl la tou wi. Gade byen. Gade byen. Max Pox Mox.